Sa k ap fèt guys, kòman nou ye? Se Family Drip, se yon plezi li pou mwen m fè videyo sa. Ou menm ki pral tonbe sou videyo sa, m ap mande w pou like, pataje epi kòmante. Jodi a, mwen vin pale ansanm avè nou, nou konnen gen anpil jèn ki ap itilize Twitch, Instagram, TikTok, Facebook. E gen anpil moun ki ap itilize aplikasyon sa yo, yo pa konn kòman pou itilize yo. E moun sa yo, se yon seri de moun ki gen talan lakay yo. Moun sa yo, se yon seri de moun ki ka fè yon pakèt bagay ansanm avèk paj yo. Espesyalman YouTube, guys. Jodi a m vini pou m di w, ou menm ki gen yon òdinatè, oubyen yon ekran, yon PC sa l ye a, ou menm ki gen yon telefòn, menm jan ke ou ka itilize telefòn ou pou fè moun fè lajan, pou fè moun, pou ap gade moun, pou fè moun fè lajan, ou menm osi, si ke ou gen talan lakay ou, ou ka chwazi yon app osi pou fè lajan. Espesyalman YouTube avèk Twitch, avèk Instagram, Facebook, guys, TikTok. E rezo yo pa la, guys, pou nou sèlman vin defoule nou. Men rezo yo la osi pou ke nou kapab montre talan nou. E gen anpil jèn, gen anpil moun ki gen talan jodi a, ki sèlman itilize rezo sa yo pou yo just ap fè moun fè lajan pandan ke yo menm, yo te ka fè lajan osi. Imajine w, yon moun ki konn kwafe, yon moun, yon babè, yon moun ki konn koupe cheve, yon moun ki konn fè zong. Ou ka itilize Twitch, ou ka itilize YouTube, ou ka itilize Facebook pou fè lajan. Men m ap di w sa, si ke ou konnen ou gen yon òdinatè, ou gen yon ekran, ou gen yon kamera, m pa vin pwopoze w fòmasyon pou lajan, men mwen menm Family Drip, mwen ka ede w. Nou gen yon pakèt app ke nou ka itilize pou nou fè live. Ok? Paske nou konnen lè n ap fè live sou telefòn nan, telefòn nan ka chofe oubyen telefòn nan ka dichaj, a nenpòt kèl moman telefòn nan gen dwa fèmen. Men lè ke ou gen òdinatè, ou mete, ou telechaje OBS Studio oubyen Streamlabs, ou ka itilize l pou fè live pandan 5 èdtan, 3 èdtan, valè tan ke ou vle a. Guys, m ap di nou sa. M vle ede nou. Ou gen yon grenn bagay pou fè. Videyo sa, fè l rive lwen. E ou ka just kontakte m sou Instagram, Family Drip, ki se menm non an. Pa gen anyen ki soti nan sa. M ka ede w. M ka ede w enstale l. M ka ede w konnen kijan pou itilize l. Paske gen anpil moun, yo sèlman just live sou telefòn yo. Men, li bon osi si pa egzanp ou pa gen 2 telefòn, ou itilize òdinatè oubyen yon ekran sa ou genyen an, pou fè jan de live sa yo li pi bon pou ou, guys. Ou menm ki pral tonbe sou videyo sa, m ap mande w pou like, pataje, epi kòmante. Ok, guys? M pa pwopoze nou fòmasyon. M pa di nou ke m ap fè anyen pou nou pou lajan. Men youn nan bagay ke m ap mande nou, se kòmante, like, pataje. Ok? Epi m ap mande nou, guys, al follow m tout kote. YouTube, Family Drip, Twitch, Family Drip, TikTok, Family Drip, Family Drip, Instagram, Family Drip. Depi se rezo ki genyen, al follow m sou yo, ki se menm non an, ki se Family Drip. Pa bliye, guys, trè pwochèn m ap pote yon lòt videyo pou nou, pou ke nou kapab wè kòman pou nou itilize aplikasyon sa. M p ap vini kòmsi m pral ban tout teknik lan, nou ka toujou ekri m prive, but mwen ede nou, ok? Se te Family Drip, mwen renmen nou anpil, pase yon bòn joune, anpil love gang gang.